iPhone. Si w bezwen plis videyo, abòne, pataje videyo sa pou nou silvouplè. Pou nou ka ba w plis astis sou iPhone. Ok, mèsi anpil. Ok guys, ou menm ki gon iPhone ki ta bezwen rekòde ekran w nan, ou wè ke ou pa kapab rekòde ekran w nan, ebyen nou pral moutre w kòman pou rezoud sa byen rapid. Nou ap desann nan iPhone nan konsa, n ap desann la konsa. Lè nou rive la, nou pral sou ti bouton plis ki anlè a la, anlè a goch la. N ap klike sou ti bouton plis la. Ok. L ap mennen nou la. Lè nou fin rive la, nou prale nan Add Control. N ap klike sou Add Control anba a. N ap klike sou li. Ok. La nou pral chache Screen Recorder. Se alèd li menm ki pral fè nou record ekran iPhone nou an. Nenpòt sa k ap pase nan ekran iPhone nou an, nou ka record li si n bezwen riposte yon bagay, ya n ap kapab riposte l. Ok. Nou pral chache screen recorder a la. N ap monte, n ap fè yon ti monte. N ap fè yon ti monte toujou. La nou poko jwenn li. N ap monte toujou. Li poko jwenn li toujou. La n ap monte. Ok. Nou rive la. Nou rive la, nou wè kote la l make Screen Recording. N ap klike sou Screen Recording. Ok, nou pral ladann la. Lè n fin rive ladann la, epi l ap montre nou li konsa, ya li tou ajoute. Ok, n ap annik klike akote la, la, li tou ajoute. Ok, kounye a si n bezwen l la, si n bezwen l la, nou pral annik desann la konsa, n ap klike sou li, ya, li pral di nou ekran nou an kòmanse rekòde. Se konsa ou ka rekòd yon ekran iPhone. Si w bezwen plis videyo.